ISUPK. Ay, misye pa kite nèg lan wè pou l vin tire m do pran l. Tire nèg lan, ou fini a nèg lan. M ta pral tire misye, men m rilaks. Premye bagay ki vin nan tèt mwen, men bon m di w. M sonje papa m te montre m yon ti sòm. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Lord! Nèg Pòtoprens, Jakmèl, Jeremi, relax. Flatbush. Bondye voye yon mesaj pou Ayiti, Miami, le monde entier, Canada. Kot bad boy yo? Tande, tande. Tande. Si w gen zòrèy, tande. Si w gen bouch, pale. Si e pa sa, peyi an li va koule. Kankou yon bato ki plen refijye. Si nou pa chache Bondye ankò. Si w gen zòrèy, tande. Shalom Haiti, Shalom Israel, mwen se ofisye Yatozar nan ISUPK, Israelite School of Universal Practical Knowledge, under Commanding General Yohana, ki se Lekòl Izrayelit Konesans Inivèsèl Pratikal, anba lòd Kòmandan Jeneral Yohana. Jodi a, nou pral pale de Jou Padon, ok, ki an anglè yo rele Day of Atonement. Nou pral pale de jou sa paske sa vrèman enpòtan, paske nan kilti ayisyen nou konnen gen de plizyè bagay ke yo rele holidays, pa vre? Nou konnen kankou youn ki pral vini la ki rele Halloween, nou konnen Ayiti nou selebre Halloween, nou konnen nou selebre fèt Nwèl, ou konprann, Papa Nowèl, nou menm gen konkou chante Nwèl, nou selebre Sen Valanten, nou selebre anpil bagay ke blan mannan yo enpoze sou nou, paske bagay sa yo se pa kilti nou ke li ye. Malgre nou di ke nou se kretyen, malgre nou al legliz chak dimanch, men se bann kilti sa yo ke nou obsève. Tandiske nan labib, nan Bib la, pa vre? Lè w al gade nan Bib lan, nou genyen jou apa ke Senyè an vle pou nou menm nou sèvi li. E jou sa yo, yo anrejistre nan liv Levitik, chapit 23. E youn nan jou sa yo, jou sakre sa yo ki ap apwoche la, ki se lendi swa, ou konprann, lendi swa lè solèy lan kouche jiska madi swa lè solèy lan kouche, ki rele jou padon. Ebyen, se de jou sa nou pral pale jodi an, jou padon an, paske li lè pou nou menm pèp ayisyen an pou nou retounen nan kilti nou. Fò nou sispann obsève kilti ke pwòp pèp ki te mete nou nan esklavaj lan entwodui nou avèk yo. Kilti sa yo fò nou rejte yo e fò nou tounen nan kilti ke Seyè an te ba nou. Ou konprann? Seyè an te bay pèp Izrayèl lan, ke se nou menm, pèp ayisyen an. Li te ban nou pwòp kilti nou, li te ban nou pwòp lwa, li te ban nou pwòp jou pou nou obsève. E youn nan jou sa yo se jou padon. Ou konprann, ke yo rele Day of Atonement an anglè. Epi nou prale nan Levitik chapit 23 vèsè 27, nou pral li de sa. Epi nou pral montre w poukisa sa enpòtan jodi an pou nou ap retounen nan lwa sa yo. Paske li vrèman enpòtan, ok? M pral kòmanse li Levitik 23, chapit 23 vèsè 27. Dizyèm jou setyèm mwa sa a, se gran jou padon an ke li ye. Dizyèm jou setyèm mwa. So, kounye a la, nou konnen nan kalandriye ebre an, nou nan setyèm mwa. Nou pa pale de kalandriye blan mannan ban nou an. Blan mannan ban nou an kalandriye janvye, fevriye, mas, avril, ou konprann? Sa se kalandriye blan mannan ban nou. Men, nan kalandriye ebre an, kounye a la, nou nan setyèm mwa. E lendi swa, sa ap fè dizyèm jou setyèm mwa. Ou konprann sa m di w la? So, paske, kontrèman avèk jan blan mannan entwodui nou, jou an kòmanse nan granm maten, men lè w ap gade nan Bib lan, lè w tounen nan Jenèz, ou wè ke sware an, avèk yon lòt sware, sware an jou an kòmanse lè solèy lan kouche. Se lè sa a jou an kòmanse. Ebyen la, li di nou dizyèm jou setyèm mwa sa a. Ou konprann? Dizyèm jou setyèm mwa sa a ki ap kòmanse ki lè? Li ap kòmanse lendi swa. Lendi swa, Baba Kesha, what's gonna be Monday, Officer Zako? What date is that gonna be? Dizyèm jou semèn, se, dizyèm jou setyèm mwa sa a, se gran jou padon an li ye. N a reyini tout moun, n a adore Bondye. Go ahead. The seventh. Is the 7th? Ok, sa vle di lendi setyèm, lendi 7. Lendi 7, apati de lè solèy lan kouche, sa se jou padon ke li ye. E jou sa nou sipoze fè kisa? Nou sipoze pa bwè anyen, pa manje anyen pou on jou. Sa vle di de lendi swa, lè solèy lan kouche, jiska madi swa, lè solèy lan kouche, nou p ap manje anyen. Sa vle di aprè solèy lan kouche madi swa, ou ka bwè yon bagay, ou ka manje yon bagay. Men de lendi swa jiska madi swa, nou pa gen dwa bwè ni manje anyen. Sa se yon fason pou nou mande Senyè an padon pou peche ke nou fè. N ap li. N a reyini tout moun pou n adore Bondye. N a fè jèn epi n a fè ofrann pou yo boule nan dife devan Senyè a. Ok, vèsè 28. Jou sa a, nou p ap travay menm, e jou sa a se yon saba ke li ye, e nou pa sipoze travay, ou konprann? Si w travay jou sa a, si w ka pran off, ou konprann, pran off. Di supervisor ou oubyen kote w ap travay lan ke ou pa ka travay. E si yo pa ba w jou an off, pa gen pwoblèm. Ou konprann, nou an esklavaj, ou mèt travay. Men konnen ke ou pa sipoze manje ni bwè pandan tan sa a. Ok? Paske se gran jou padon an, jou pou nou fè sèvis pou Senyè a, Bondye nou an, pou nou mande l fè nou gras. Si yon moun mete anyen nan bouch li, jou sa a, y ap wete l nan mitan pèp la. Ou konprann? Si yon moun travay jou sa a, se mwen menm, Senyè a, k ap touye l. Ou konprann? Sa ap pale nan tan pase. Se konsa nou te konn obsève lwa sa yo. Men kisa Kris di nou? Kris di nou ke li pa t vini pou li detwi lwa a. E akoz de Kris, kounye a nou vini gen yon chans. Sa vle di nou pa genyen prèt levitik yo ankò pou ki pini nou lè nou dezobeyi yon lwa. Ou konprann? Nou pa gen sa ankò. Men, nou ka toujou obsève lwa Senyè a. Nou ka toujou obsève kòmandman Senyè a te ban nou. Ok? N ap kontinye li. So, like, vèsè 29. Si yon moun mete anyen nan bouch li jou sa a, y ap wete l nan mitan pèp li a. Si yon moun travay jou sa a, se mwen menm, Senyè a, k ap touye l. Vèsè 31. Nou pa pou fè anyen jou sa a. Sa se règleman pou nou suiv tout tan, de pitit an pitit, kote nou pase. Sa vle di tout tan. Ou konprann? Lwa sa a pa fini. Anpil moun, ou konprann, nan legliz pral di w konsa ke, ah, Ansyen Testaman, lwa sa yo fini. Non, Senyè a di lwa sa yo pa fini. Kris li menm, ak pwòp bouch li, li te di li pa t vini pou l detwi lwa a. Li te vini pou l akonpli li. Li montre nou kijan pou nou obsève kòmandman Senyè a. Alò, jou sa yo se jou pou nou toujou ap kenbe. Jou ke bon Senyè a te ban nou nan Levitik, vèsè 23, nou sipoze toujou kenbe jou sa yo. Nou sipoze rejte fèt Nwèl. Nou sipoze rejte Halloween. Nou sipoze rejte fèt Sen Valentin. Nou sipoze rejte tout vye tenten blan mannan montre nou, epi pou nou tounen nan Senyè a. Ou konprann? Li pa yon bagay difisil pou nou fè. Ok, m ap kontinye li vèsè 22. Se va yon gwo jou repo, jou nou p ap fè okenn travay. Ok, depi lè solèy kouche nan nevyèm jou mwa a, poukisa? Paske jou an kòmanse lè solèy lan kouche, jan mwen t ap di w lè m te fèk kòmanse videyo sa a. Sa vle di, depi lè solèy kouche nan nevyèm jou mwa, nevyèm jou mwa ki ap lendi, men lendi swa, sa ap kòmansman dizyèm jou a. E nan vèsè 27, li di, dizyèm jou setyèm mwa sa a, se gran jou padon an ke li ye. Sa vle di, dizyèm jou ap kòmanse lendi swa, lè solèy la kouche. Nou konprann? Depi lè solèy kouche nan nevyèm jou mwa a, jouk lè li kouche ankò dizyèm jou a, n a rete san manje. Sa vle di nou sipoze rete san manje. Nou sipoze, sa yo di an anglè, afflict your soul. Sa vle di fè nanm ou soufri. Pou 11 jou, w ap fè nanm ou soufri. Poukisa? Pou w ka mande Senyè an padon. Pou w ka di Senyè an pou l fè w gras. Alò, pèp ayisyen mwen an, m ap di nou ke li lè pou nou retounen nan lwa, kòmandman avèk estati ke Senyè an te ban nou an. Paske se poutèt sa n ap pase tout mizè sa yo. E nou pral montre w sa, m pral pwouve w sa byen rapid nan Detewonòm 28. Poukisa sa enpòtan? Oke? M pral li avèk nou Detewonòm 28, Paske nou konnen la nan ISUPK nou ansenye ke pèp nwa, pèp panyòl avèk pèp endyen natif natal lan se vrè jwif biblik la. Ou konprann? Pèp ayisyen an soti nan tribi Levi nan Labib, tribi prèt yo. Ou konprann? E si w wè Ayisyen ap pase anpil mizè jodi an, gen yon rezon ki fè sa. Paske nou se nou menm ki se prèt yo. Ou konprann? E poutèt nou, akoz ke nou rejte Seyè an, Seyè an rejte nou. E li te di nou sa. Sa se yon pawòl ke li te ban nou apati de pwofèt Moyiz. Nou pral li nan Detewonòm 28, vèsè 1. Kisa li di? Si nou koute Senyè a, Bondye nou an, si nou fè tou sa mwen ban nou lòd fè jodi a, Senyè a va fè nou tounen nasyon ki pi gran pase tout lòt nasyon sou latè. Alò, Senyè a di nou, si nou kite lòd li yo, ou konprann, kòmandman li yo, e nan lòd kòmandman Senyè a, nou gen plizyè, nou gen lwa ki moral, ou konprann, ki pale de moralite, nou gen lwa ki pale de sa pou nou manje, e nou gen lwa tou ki pale de kisa pou nou fete. E jou padon an, se youn nan jou fèt ke nou sipoze fete yo, ou konprann? Ki se yon jou separe a Senyè a, sa blan mannan rele holiday, epi li bastardize it, pou li devye nou, li ban nou holidays, ou konprann? Halloween, Christmas, Thanksgiving, Valentine's Day, Mother's Day, tout bagay sa yo. Ou konprann sa m ap di w lan? N ap kontinye li. Senyè a va fè nou tounen nasyon ki pi gran pase tout lòt nasyon ki sou latè. Wi, si nou koute Seyè a, Bondye nou an, men benediksyon l ap vide sou nou. Sa vle di Senyè a ap vide benediksyon sou nou. Ou konprann? Lè w li de vèsè 3 jiska vèsè 14, tout sa yo se benediksyon. Men nou pa fokis sou benediksyon jodi a, nou pral fokis sou malediksyon yo. Paske nou wè kisa k ap pase Ayiti. Nou wè anpil dezòd gen ap pase Ayiti. Ebyen, ann gade nan vèsè 15, èske Senyè an te ban n pwofesi sou sa? Paske wi, tout sa pèp ayisyen ap pase an, li nan Labib. Ou konprann? Li ekri la nan Labib. E nou pral li l la byen rapid. Nou pral montre w. Vèsè 15, Men tou, si nou pa koute Senyè an, Bondye nou an, si nou pa fè tou sa mwen ban nou lòd fè jodi a, Si nou pa swiv regleman mwen ban nou yo, ok, sa vle di Senyè an ban nou regleman, li ban nou lwa, li ban nou kòmandman. Si n pa swiv yo, gon bagay k ap rive. Men madichon l ap ban nou, epi k ap tonbe sou nou. Ki madichon? Vèsè 16 di konsa, Madichon Bondye va tonbe sou nou, lavil kou andeyò. Sa vle di, ki kou andeyò, ki kou lavil, w ap gen malediksyon nan dada w. Ou konprann sa m ap di w la? Ban mwen li. Ann li vèsè 32. M ap li vèsè 32. Ok, vèsè 32. Alò, chaje malediksyon. Ok, m ap fokis sou de, twa, paske si pou n li, se de vèsè 16 jiska vèsè 68, mwen kwè. Dènye vèsè an se vèsè 68. Ou konprann sa vle di sa se anpil madichon k ap pase nou. Ou konprann? So m ap li de twa ki vrèman enpòtan pou n ka wè sa mizè ke n ap pase jodi an la, li ekri la nan Labib. Ok, vèsè 32. N a wè ak je nou, y ap pran pitit gason ak pitit fi nou yo bay moun lòt nasyon. Tout lè n a Salakya, tout lè n a anvi wè yo ankò, men p ap gen anyen nou ka fè. P ap gen anyen nou ka fè. Lòt nasyon ap vini Ayiti, y ap debake Ayiti, y ap pran pitit fi nou ak pitit gason nou. E pa gen anyen nou kab fè. Nou ka wè sa ap rive la ann Ayiti kounye a. Ou konprann sa m ap di w lan? Ou konprann sa pase dè syèk de sa, e sa toujou ap pase jodi a. Ou konprann sa m ap di w lan? Ann ale nan vèsè 48. Nou pral nan vèsè 48. Se poutèt sa nou pral sèvi lènmi Seyè a pral voye sou nou. Nou pral soufri grangou, swaf dlo toutouni disèt ak tout kalite mizè. Ou konprann sa vle di? Ou wè jodi a la ann Ayiti, nou depann, nou depann de lòt nasyon yo. Nou depann de lòt nasyon pou n manje, nou depann de lòt nasyon pou n bwè, nou depann de lòt nasyon pou n abiye nou. Ou konprann? Paske nou detwi. Poukisa nou detwi? Paske lwa Senyè te ban nou yo, nou pap sèvi yo. Ou konprann sa m di w la? Vèsè 49, Senyè a pral mennen yon nasyon soti byen lwen nan dènye bout latè, yon nasyon ki pale yon lang nou pa konprann. Si w wè n ap pale kreyòl jodi a, ou konn poukisa n ap pale kreyòl? Paske pwofesi sa a pase deja. Senyè an voye yon nasyon sou nou, e nasyon sa a se te nasyon fransè an. Nasyon fransè an mete nou an esklavaj. Apati de lang fransè a nou vin devlope an kreyòl. Men kreyòl se pa yon lang, e pa langaj nou ke li ye. Se pa langaj orijinal nou ke li ye. Fò w poze tèt ou kesyon, kòm Ayisyen, ki lang nou te pale anvan bagay sa rive? Anvan Seyè an te voye yon nasyon ki soti byen lwen. Ou konprann? M ap li l ankò pou nou wè. Seyè an pral mennen yon nasyon soti byen lwen nan dènye bout latè, yon nasyon ki pale yon lang nou p ap konprann. Yo pral vare sou nou tankou malfini sou poul. Ou konprann? Se moun ki gen kè di. Yo p ap respekte vye granmoun, ni yo p ap gen pitye pou timoun. Ou konprann? Moun blan mannan sa yo pa gen pitye pou timoun, ni yo pa gen pitye pou granmoun. Yo pa respekte nou youn. Ou konprann? E se akoz de sa ke jodi an, nou vin ap obsève, olye pou nou fè sa nou te konn fè anvan lesklavaj, ki te obeyi lwa Senyè an, ou konprann sa m ap di w lan, ki te lwa ki nan Levitik vèsè 23 a, kankou nou pral selebre la lendi swa, ki se youn nan yo ki se jou padon. Olye nou sèvi bagay sa yo tankou jou twonpèt, ou konprann sa m ap di w lan, avèk sa yo rele jou pase, ke yo rele an anglè Passover. Olye nou selebre bagay sa yo, ou konn sa n ap selebre? N ap selebre Halloween. Olye nou selebre bagay sa yo, ou konn sa n ap selebre? N ap selebre Christmas, fèt Nwèl. N ap selebre Valentine's, ou konprann? Sen Valanten. Se bagay sa yo n ap selebre. Poukisa? Paske Seyè a voye yon nasyon kont nou paske nou te peche. Paske nou pa t vle obeyi, nou pa t vle obeyi kòmandman li yo. E se poutèt sa n ap soufri jodi a. Oke, nou prale nan vèsè 64. Vèsè 64, kisa vèsè 64 lan di? Anvan n al nan vèsè 64, ban m li yon bagay byen rapid. Vèsè 54. Vèsè 54, kisa l di? Men moun nou konnen ki pi bon nan mitan nou an. Ou konprann? Sa se frè n yo. Moun ki pa janm nan kont ak pèsòn lan. Eben, menm li menm la fèmen kè l, li p ap konn frè li, li p ap konn madanm li te renmen an, ni okenn pitit nan sa ki rete l yo. Ou konprann? Lè w ap gade ann Ayiti, sa k ap pase la, se chen manje chen. Nèg pa vle wè nèg. Ou konprann sa m di w lan? Se poutèt sa gen anpil mizè ann Ayiti la, paske nou pa konn kijan pou nou viv an frè. Ou konprann? Non sèlman blan mannan an asire li ke gen yon mizè ann Ayiti, e nou menm, kòm nou nan mizè kounye an la, nou pa konn kijan pou nou aji an frè, nou pa konn kijan pou nèg anwo, kijan pou nou renmen nèg anba. Ou konprann? Nèg pa vle wè nèg, nèg pa respekte nèg. E tou sa se nan madichon ke Senyè an te ban nou. Ou konprann? Ban m li vèsè 56. Vèsè 56, kisa l di? Menm fanm nou konnen ki pi bon moun nan mitan nou an, fanm ki pa ta janm ap mache nan lari tèlman li gen bon jan ak bon levasyon an, li pa fèmen kè l, li va fèmen kè l, li p ap konn ni mari l renmen anpil la, ni pitit fi, ni pitit gason. Ou konprann kankou m t ap di, se chen manje chen. Se chen manje chen bagay yo ye kounye an la. Tout moun se vant yo yo wè. Ok, m ap li vèsè 64 la. Senyè a va gaye nou nan mitan tout nasyon ki toupatou sou latè. Lè w ap gade pèp Izrayèl lan, pa sèl tribi Levi an, pèp ayisyen an, men nou gaye sou latè. Lè w ap gade pèp nwa ki ann Amerik di Nò, kote mwen ye la kounye an, ki se ann Etazini, lè w ap gade Pòtoriken yo, lè w ap gade Dominiken yo, lè w ap gade Kolonbyen yo, lè w ap gade Meksiken yo, nou gaye, nou gaye toupatou. Ou konprann? Men nou se yon nasyon. Pèp nwa, pèp panyòl avèk pèp endyen natif natal la. Ou konprann sa m ap di w la? Lè n a rive la, n a sèvi lòt bondye. Ni zansèt nou yo, ni nou menm, nou pa t janm tande pale. Ou konprann? Se sa k ap pase nou la. Zidòl fèt an bwa. Zidòl fèt ak wòch. Ou konprann sa m ap di w la? Ann ale nan vèsè 28. Senyè a va fè nou tounen nan peyi Lejip, nan bato. Lè w ap gade peyi Lejip, Ejip, an ebre ki se Matazarayim, Egypt in Hebrew. Matazarayim in Hebrew, right? Sa vle di kay esklavaj. Ou konprann sa m di w la? Lè w ap gade mo sa an Ejip, sa vle di, kisa Senyè a ap di nou la? Senyè a ap di nou ke n ap tounen an esklavaj ankò. Paske nou te soti an esklavaj an Ejip, men kounye a n ap tounen an esklavaj nan ki jan? Nan bato. E pèp nwa a, nou se sèl pèp ki ale an esklavaj an bato. Ou konprann? Atout, se li menm ki te pwomèt nou pa t ap janm tounen la ankò. N a va al vann tèt nou bay lènmi nou yo pou nou sèvi yo esklav. Men pèsòn p ap vle achte nou. Pèsòn p ap vle achte nou. Sa vle di pèsòn p ap ka sove nou. Ou konprann sa m ap di w lan? Alò, pèp ayisyen, sa, poukisa mwen li sa nan Detewonòm? Mwen li sa pou m ka montre ke lwa Senyè an se yon bagay pou nou tounen. Fò nou tounen kot Senyè an. Paske toutotan nou pa tounen anvè Senyè an, Ayiti p ap janm anyen. Toutotan nou pa tounen kot Seyè an pou nou obsève lwa li yo, lwa ki di pou renmen pwochen w menm jan w renmen tèt ou, pou yon lòt Ayisyen, pou yon Ayisyen ou gade yon lòt Ayisyen, olye w rayi nèg lan, olye w ap fawouche l paske l gen cheve tèt grenn, olye w ap fawouche l paske li nwa anpil, oubyen olye w ap fawouche l paske w ap di l se kokorat, renmen pwochen w menm jan ou renmen tèt ou. Ou konprann sa m di w lan? Pa manje vyann kochon. Ou konprann? Pa manje ekrevis. Ou konprann? Pa manje lanbi, bagay sa yo. Lè w gade nan Levitik 11, Senyè an ban nou tout lwa sa yo. Epi yon lòt lwa li ban nou nan Levitik 23, ou konprann, ki vrèman enpòtan, se jou padon, ou konprann, Day of Atonement. Fò nou tounen nan lwa Senyè sa yo. Paske si nou pa tounen nan lwa sa yo, Ayiti ap toujou detwi. M pral li yon bagay pou nou nan Malachi ki pale dirèkteman avèk prèt Levi yo. Oke, nou pral nan Malachi 2, vèsè 1. Sa ap pale avèk prèt Levi, ap pale avèk pèp ayisyen an dirèkteman. Kounye a, men lòd mwen bay prèt yo, paske ou konnen pèp ayisyen an, se nou menm ki soti nan tribi Levi, se nou menm ki te prèt yo nan ansyen tan an. Si nou pa koute sa m ap di nou la a, si nou pa soti pou nou sèvi yon lwanj pou mwen, m ap voye madichon sou nou. Senyè a di l ap voye madichon sou nou. Se Senyè ki gen tout pouvwa a k ap pale konsa, wi. M ap madichonnen tout bon bagay k ap vin pou nou yo. Senyè a di l ap ban nou madichon. Ou konprann? Se lagè. Wi, mwen madichonnen yo deja. Ou konprann? Paske nou pa soti pou nou sèvi yon lwanj pou mwen. Nou pa vle sèvi Senyè a. Ou konprann? Senyè a ban nou lwa, li ban nou kòmandman, li ban nou estati. Yon bagay ki trè senp ke nou pa ka fè. Nou pa ka gade yon lòt Ayisyen menm jan avèk nou, yon lòt nèg nwè menm jan avèk nou, pou nou renmen l menm jan nou renmen tèt nou. Ou konprann? Nou pa vle fè sa. Ebyen, Senyè a di l ap madichonnen nou poutèt sa. L ap ban nou madichon. Vèsè 3, ki sa l di? Mwen pral touye pitit nou yo. Mwen pral voye salte. Ou konprann? Lè w gade sa nan anglè an, li di dung, ki se tata, basically. Ou konprann? Mwen pral voye salte, tripay, tripay bèt. Ou konprann? Sa a, l ap pale, li pa pale literalman, ou konprann, se yon fason pou l ka montre w nan ki eta, ou konprann, Ayiti pral vini, nan ki eta pèp ayisyen an pral vini. Nou pral vin nan yon eta vrèman deplorab si nou pa sèvi Senyè a, e se nan eta sa a pèp ayisyen an ye jodi a. Pa sèl pèp ayisyen an, pèp Izrayèl la nèt, pèp nwa a isit ann Amerik, pèp meksiken an, pèp potoriken an, nou tout nou nan eta sa yo. Men pèp ayisyen an, n ap resevwa sa mal anpil, paske se nou menm ki te prèt yo. Ou konprann sa m di w la, m ap kontinye li. Tripay bèt nou ofri yo nan figi nou. Lèfini, m ap voye nou jete ansanm ak yo. Vèsè 4. Lè sa a, n a konnen se mwen menm ki te ban nou lòd sa a, pou kontra mwen te pase ak fanmi Levi a ka toujou la. Se Senyè ki gen tout pouvwa a ki di sa. Sa se pawòl Senyè a. Sa nan Labib. Ou konprann? Lè w al legliz, pastè yo p ap di w sa, paske pastè yo pa konprann Labib. Alò, pèp ayisyen mwen an, m ap envite nou pou nou ka kòmanse ane sa a, pou nou ka kòmanse obsève lwa Senyè an. Kòmanse pa obsève jou padon an, ki ap lendi swa apati de lè solèy lan kouche, jiska madi swa lè solèy lan kouche. Aprè sa, nou ka manje, nou ka bwè. Men de lendi swa, lendi 7 oktòb, jiska madi 8 oktòb, lè solèy lan kouche, nou pa sipoze bwè, nou pa sipoze manje. Jis fè nanm nou soufri pou on jou, pou Senyè an. Ou konprann? Avèk sa m ap kite nou. Ap gen plis videyo toujou k ap vini. Ale sou ISUPK Haiti sou YouTube, avèk Instagram, avèk Facebook. Abòne pou nou ka konprann Labib. Abòne pou nou ka konprann sa nou menm nan ISUPK, Lekòl Izrayelit Konesans Inivèsèl Pratikal, anba lòd Kòmandan Jeneral Yahanan, ap ansenye. Avèk sa m ap kite nou, m ap di nou shalom. Shalom Ayiti. Si w gen zòrèy tande, si w gen bouch pale, si e pa sa, peyi non li pral koule, tankou yon bato ki plen refijye. Ayisyen, chache Bondye ankò. Si w gen zòrèy, tande. Si w gen bouch, pale. Si e pa sa, peyi nou li va koule tankou yon bato ki plen refijye. Izrayèl chache Bondye. Mwen konn yon Ayisyen ki t ap vann mariwana. Polis te kenbe l, li di se poutèt manman l te gen kansè. Li pa t gen lajan. Kounye an li nan prizon. Pou konben tan? L ap pale m de revolisyon. San solisyon. Men polis yo te pase, mwen te tande blo, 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 blo. La, si w gen zòrèy tande, si w gen bouch pale, si e pa sa, peyi nou li pral koule, kankou yon bato.